Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Premyèman, m vle remèsye nou pou prezans nou, enteresman ke nou prete a mwen menm pou eta de sante mwen. Remèsye tout moun ki te ede m nan lapriyè fas a yon aksidan malere ki te mete m a konfwonte lamò, yon bagay ki trè brital. Remèsye tout moun ki te gon mo yo te plase pou pèmèt ke m te retabli, espesyalman Jakito. Misye voye yon foto ban mwen kote ke li pral bwè ti lèt anvan l dòmi epi li pral priye pou papa l ki gen pou opere. Tout fanatik mwen ki touche pa yon tèl evènman, mèsi pou atansyon nou. Bondye an tou premye lye ki te sove m, retire m devan obstak sa. Men s on aksidan ki te pwodui yon maten, m pral travay, dabitid chak maten m travay. E m toujou gon seyans de priyè ke m fè, espesyalman kote ke m ap plase moniman nan ti kanal Pak. Epi, kèlke segonn, gon bagay ki rive. E li debouche sou yon aksidan ki kase ponyèt mwen, dejwente de kote. E touswit, m al lopital. Ou di gon bagay ki rive, se kisa ki rive? Yon aksidan. Ou pa ka eksplike. Pye w chape, glise, w fon fo pa. Monchè, mwen menm mwen chita anlè a, m fin priye byen jantiman. E de sibitman, m retwouve m nan yon tònad. Se tankou m ta di w, ou wè m sot ann Ikrèn. Sa vle di ke se pa yon bagay ki fasil, m pa ka eksplike li. Piske m pa gen. Selon jan w eksplike l, se pa ta yon frap mistik? Non, Bondye pa bay moun dwa rive sou mwen. M panse ke bagay. Moun gen bout kann sa nan bourik li. Ou konprann, Jacques Sauveur Jean, wout mwen fè a, kote m prale a, fò m rete avèk tout amou ke lanati gen pou mwen. J'ai été protégé toute ma vie. M panse ke se pa yon bagay, m pa di pa gen moun ki ka fè sa k pa sa. Moun sa pa fè. M pa konnen si w li kòmantè yo, senatè, gen moun ki di ou pa lan kont avèk pitit Bondye, se Sentespri k ap frape, gen moun ki di, pawòl yo anpil, ou pa li kòmantè yo, men nou menm nou li. Kankou m pran kòb Sentespri, Sentespri ap frape m? Bon, nou pa konnen, men yo di ou pa kanpe anfas. Sentespri a, hein? Yo di ou pa kanpe anfas pitit Bondye, petèt pastè a fè yon priyè dèyè w. Kiyès ki pitit Bondye a? Bon, m pa konnen. Ah, monchè, men fò w chèche non pitit Bondye. Pa gen pwoblèm, men tout moun se pitit Bondye. It's ok, men mwen menm m ap di w yon ti bagay, m pa fè plezantri ak gwosè bagay sa. Tu vois, donk se ase serye, yon aksidan, yon aksidan. Tu vois, moun k ap komèt kòmantè bagay sa yo, moun k ap fè kòmantè negatif, etsetera. Mwen menm, m viv aksidan deja. M wè, pa egzanp, 8 jou de sa, m te manke tonbe sou yon lòt kay. Yo tou klayonnen m sou do kay. E tout tan madanm mwen ap di m, desann la, Jacques, pa ret la, yon aksidan rete yon aksidan. M pa pral. Men kòman w konprann sa, senatè, yon jou, m kapab di yon jou apre, pastè a te deside fè bouche twou ki te pase devan lakay ou, epi nan demen maten, sa rive. Ou wè kesyon yo, m pral poze yo byen kounye a la. Ou konn poukisa? Ou wè kote ke w ap pase la yo, depi w desann pon an, Merann, ki rele Jakito City. Tout zòn nan nèt, se devan pòt kay mwen. Se di se sou 25 kawo tè pou w pase. Sa vle di vil la lè w travèse l, se pa yon sèl kote ki devan pòt kay mwen, se tout vil la ki devan pòt kay mwen. Jis ou di devan pòt kay mwen se yon kote m rete, gen moun ki gen yon apatman ou di mwens ki gen yon anplasman yon kote, men se tout vil la ki devan pòt kay mwen. Se pa plizyè, se tout vil la, tout liy nan, tout ri a devan pòt kay mwen. Sa vle di ke se la ke tout gwo kamyon y ap fè pon yo, k ap fè twou, e pa sèlman la tou, sou tout wout la, de kote yo pran ranblè yo. Nan tout bouk la, si n al gade n ap wè, de kote yo pran ranblè yo jiska rive akote y ap fè pon an, kamyon yo, lè gen lapli, yo fè twou. Mwen menm, lè m t ap konstwi fèm mwen an, 3900 kamyon ranblè travèse pou vin nan fèm nan. Li te gen yon bann twou, m bouche yo. Paske lè w fè twou devan pòt kay moun, se ou k pou bouche l. Si w se yon nèg ki, se travay ou w ap fè, se ou k ap fè kòb ou, se yon travay w ap fè. Ok, di nou non, senatè, ou te di nou ou wè lanmò anfas. Donk, pandan w te lopital la. Se pa pandan m lopital. Lopital la, se tretman, se bagay tèt chaje. Moun sa yo, se de moun ekstraòdinè. Lopital sa a, m jwenn avèk dè medsen, dè enfimyè, dè moun ekstrèmeman saj, dè pwofesyonèl. Se te la m t al pran soulajman. Men j'ai confronté à la mort en quelques secondes au moment de l'accident. Et c'était brutal. An palan de konstriksyon.